tout lespri m ke m fè travay, nan tout imajinasyon m, Kadachikòf gen 2 pwoblèm. Kadachikòf gen pwoblèm paske gason te konn, manman n genlè te konn tèlman pran gason lè l te nan bazaj li. Gason genlè konn fè l pase mizè, voye l al achte nan solèy cho, janbe tèt li pou y al monte kabann, pou y al monte manman ni. Oubyen m pa konn si avèk sè l te leve ki eksperyans bad li te fè avèk bòfrè. E ke l di konsa li pa nan pran fanm e l rayi tout fanm k ap pran gason. Li jalou. Li jalou. Mezanmi guys zen pi rèd, zen pete. Fanatik sa monte vin pale nan dosye Jenny Queen avèk Fedna Wender a. Li fè konnen si tout bagay sa yo rive se Kada ki koz, se Kada ki konplis, se paske Kada pa renmen Jenny Queen vre. E li fè konnen si Kada pa poze l nan bagay sa yo, Jenny Queen ka mouri koz Kada. Sa pral jwenn Wender li menm ki retounen frape ankò aprè fanatik JS yo ta fin pale de Fedna di Fedna poko gen rezidans. Li fè konnen Fedna gen yon rezidans 10 an nan menn e li gen 2 kay sou non l. Hehey! Malgre sa moun yo ta demanti e medam yo pa sispann tire pwen len sou lòt an ekriti, an foto. Kote nou ta pral jwenn Fednaelle li menm lage yon foto pou l fè konnen pa manyen ti poul la, kite ti poul la la, ti poul la gen mèt. E nou ta pral jwenn Jenny Queen li menm, li fè pòs pa l. Li di, moun sa yo se pòm, e pou pòm yo fè l, li menm li son gran bouzen, li fè afè pa l la pou 200 dola. Hehey! Zen an vin pi rèd, zen an vin pi sere. Kada di l pap bay vag, Wender di l pap kanpe. Wender di si Kada bay plis bagay toujou, l ap vin ak plis bagay paske bagay la se tou pou latak li ye kounya. Mezanmi guys, pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout ti detay ki genyen nan zen an. E pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn plis videyo. Panse a konbyen moun ou ka tiye. Panse a konbyen moun ki ka mouri. Paske se pa tout moun ki ka pran presyon entènèt. Se pa tout moun ki sou entènèt ki ka pran presyon. Mwen menm m pa t ka, lè m, m fè 2 zan nan depresyon, lè m te Sendomeng, fen 2021, 2020, 2020, fen 2000, fen 2021, jiska 2023. Nan lavèy, lavèy m pral kite Sendomeng, m ka di on mwa, on mwa avan, on mwa ou de, avan m kite Repiblik Dominikèn pou m te vini. Kadachikòf ki te mete m nan depresyon. E sa m wè moun ap andire, si se sa m t ap andire sou entènèt la, petèt nan wè m te ka gentan mouri, paske mwen menm m son moun ki pè pwoblèm. M pè pwoblèm kòmsi moun ap agoch adwat, moun ap sesi, moun ap sela. Se youn nan rezon ki fè wè m monte, m te vini, nou konnen m, anpil nan nou konnen m vin fè aparisyon 2021. Se sa k fè mwen rete nan limit mwen. Mwen rete nan limit mwen, mwen pa nan anmède moun, m pa nan mache anba, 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 anba pòs moun sou entènèt pou m ap fè move kòmantè, m pa nan antre nan zen moun, se premye fwa m foure bouch mwen nan yon bagay ki pa konsène m. Men n konn sa k fè m foure bouch mwen nan yon bagay ki pa konsène m? Se jis paske m wè menm jan tou demwazèl la te ka pèdi lavi l se t ap fòt Kadachikòf. Jenny Queen te ka mouri tou. Koz li menm. Poukisa? Paske Jenny Queen se pwen fèb Kadachikòf li ye. Sa vle di nenpòt moun l ap pede anmède, boulvèse lespri yo. Nenpòt moun l ap anmède, rann moun yo lavi enposib. Se li y ap atake. Se menm jan tou, on lòt bagay te ka pase, on krakè, on bwazè, li pa t ap bezwen konnen te gen dwa rantre la, li jwenn adrès tifi a, l antre ladan li, plen mouda l a katouch. Kiyès ki t ap koz sa? Ou menm ki t ap koz sa. Poukisa? Paske dyòl ou pa gen limit. Paske dyòl ou pa gen limit. Ou pa gen, ou pran pòz Louis Jean Beaugé w, ou pa gen limit ak bouch ou, ou di sa w vle, ou gen lalwa dyòl ou pou pale, ou di sa w vle, ou di sa w pito, pa gen moun ki ka ba w, epi anvan yon kou pale, ou di ba w manda, ou di rele w nan kot, rele w sesi, rele w agoch, rele w adwat. Lè moun renmen moun, gon fason ou fè bagay yo pou pwoteje moun ke w renmen an. Gon fason fè l pou w te ka. Paske gen bagay mwen ka pral di, gen bagay mwen ka pral di ki ka de, ki gen dwa pa deranje moun nan men gon lòt moun ki nan antouraj moun nan li ka fè mal, li ka deranje. E nou poko janm wè kote moun ki pa konsène ap tire revanch pou yon moun. Pa egzanp, m te gen dwa byen avèk galon an la. Asyèt la fè galon an yon bagay. Galon an pa fache. Mwen, mwen tèlman fache. M ka peye yon boutèy m fè yo fout, m fè yo frape l nan tèt ou wi. Lè w renmen moun, ou pwoteje moun nan nan tou lè entegralite. Paske la prèv an è byen grand tankou moun yo di, w ap pwoteje yon moun, ou renmen yon moun, w ap di w renmen moun nan, w ap pale tout moun mal, w ap pale tout moun mal, ou menm ou toujou ap retire ti pay sou moun ou renmen an. Tandi ke moun ou renmen an pa osi sen ke jan w vle prezante moun li an. Li pa osi sen jan w vle prezante moun li an. Ou konprann? Ou konprann? Sa vle di, lè w renmen yon moun, lè w renmen yon moun, ou pwoteje moun nan nan tou lè sans. Jan m te di nou an, e m ap toujou di nou, lè nou renmen moun, nou pwoteje l. Tout sa nou konnen ki ka fè moun nan mal, deranje moun nan, nou evite fè l. Mwen menm, m pa pral mande Kalachikòf kòmsi pou l kite denigre moun. Paske m pa mye plase, m pa zanmi Kalachikòf, m pa manman l, m pa papa l. M pa ras li. M pa ras li. E mwen menm mwen gon masisi nan fanmi mwen, li pa nan eta Kalachikòf. Paske son moun ki respekte m anpil, depi w tande m pale, tout kaka nan vant li boule chèche yon kote l fouye kò l. Ok? M pa pral mande sa. Men m panse ke si Kalachikòf te ka itilize lòt bagay pou l pale de fanm ayisyèn nan nivo l ap pale de yo denigre yo a mal lèd konsa, li ta ajoute kèk bagay, omwen menm si l ta fè l, li ta toujou fè l, men l ta fè l mwens pandan l ajoute lòt bagay. M panse ke omwen li ta bay moun ki poko pase anba woulo konpresè l la, li ta ba yo yon souf. Li ta ba yo yon souf. Paske lè w fè sa, ou pa konn konbyen moun ou mete nan lapèn. Ou pa konn konbyen fanmi ou mete nan lapèn. Paske gen de bagay moun nan fè l an prive a yon moun. Moun nan gen fanmi. E gen nan yo ki gen pitit. Gen nan yo ki petèt fèk ap bati relasyon avèk yon moun. Gen de moun ou fè pèdi yon bon moun, petèt ki te ka anvi vin pale avèk moun nan, men ou fè yo wè moun nan se yon moun ki pa bon. Tandike moun nan gen dwa pa t janm te yon move moun. Sasou, mwen. M pa mande pou chanje. Men jan, mezanmi m ap di sa ankò, jan Kadachikòf aji se kòmsi m ta di w se yon moun ki gen foubi. Mwen, mwen se yon moun ki gen foubi de machin. Menm si nou wè m monte machin, m pa yon moun ki renmen kondwi machin. Paske m fè 2 gwo aksidan mòtèl e Bondye ki mete m deyò, m te konn di nou sa deja. Depi w wè m chita nan bò chofè a, m wè l prale, e kòmsi m wè l p ap kanpe. Depi m devan machin mwen, depi m dèyè nèt, m oke. Men depi w wè m devan, m gen tout kalite pwoblèm. Paske m santi moun nan pèdi fren, m toujou ap peze fren mwen menm. Ebyen se menm jan, se kòmsi mwen menm tout kalkil m fè, se kòmsi Kadachikòf li aji tankou yon moun ki gen yon foubi de bouzen, kòmsi se yon moun manman l genlè te konn tèlman ap fè de bagay, fanmi l te konn, li konn viv yo epi bagay sa rete nan tèt li epi l rayi fanm k ap pran gason. Tout lespri m ke m fè travay, nan tout imajinasyon m, Kadachikòf gen 2 pwoblèm. Kadachikòf gen pwoblèm paske gason te konn, manman l genlè te konn tèlman pran gason lè l te nan bazaj li, gason genlè konn fè l pase mizè, voye l al achte nan solèy cho, janbe tèt li pou y al monte kabann, pou y al monte manman ni, oubyen m pa konn si avèk sè l te leve ki eksperyans bad li te fè avèk bòfrè. E ke l di konsa, li pa nan pran fanm e l rayi tout fanm k ap pran gason. Li jalou. Li jalou. Genlè tout gason, se li menm yo ta sipoze monte. Paske mwen menm nan tout lide m, nan tout sa m reflechi, pa gen anyen pou ap mache. Dora, mezanmi fi sa pase pal anba mesye sa. Dadou! Mezanmi! Mesye a radote, mesye a radote, Ashbibi, mesye a pran radote, mesye a ranse, mesye a ranse. Poukisa? Pandansetan, gon pakèt lòt moun ki kreye kontni, k ap byen, k ap byen, k ap rantre yo lajan, k ap byen fonksyone sou TikTok la. Wi, dèfwa, ou gen dwa gon enfòmasyon ki vrè, ou vin avè l, ou chofe paj ou. Men antre! Pou ap antre anndan moun, pou ap joure yo, pou ap pran enfòmasyon yo mete ki nan fè nwa pou vin avèk li. Ann serye. Ann serye. E se paske nou, se paske ni mwen menm ni nou menm, nou se yon pakèt sitirè ki fè gon seri de bagay nou aksepte yo, e ki fè yon pakèt lòt moun ap. Fednaelle gen 2 kay sou non l nan USA. Sa w di m la? Fednaelle pa gen afè di. Talè, Fednaelle moun yo pa t konn sa. gon rezidans 6 an nan. Moun yo pa t konn sa. Tann mwen, Fednaelle gen 2 kay, tann mwen. Fednaelle gen 2 kay sou non l nan USA. Fednaelle gon rezidans 10 an nan men l. Li ka vwayaje nan tout peyi ke l vle avèk pitit li. Fednaelle mèt kite m aswè a la. Tann mwen. Fednaelle kite m aswè a la ou mèt kwè m. Fednaelle p ap janm ka detwi nan nivo moun sa yo t ap eseye detwi l 2 kay ou di? 2018 rive 2026 la. Sou non l nan USA. Ah non, Fedna lwil. Li gon mechan machin tou wi, la pou li. La pou l on mechan machin tou wi. Talè, Charly, Charly, m gon dènye kesyon. Eben ok. Sa vle di, mwen m bay sa, m pa gen pwoblèm avè w mon frè. Sa vle di madanm mwen. Eskize, ban m di, menm jan Wanderson di talè a ke tout sa l ap fè madanm ni konnen. Live yè swa a, se sou rezo a Fednaelle ou wè l oubyen ou te gentan pale sa ansanm avè l? Ban m di w mon frè, ban m di w. Fedna pa t ap dakò live la. M gen, de 2022 a 2026 mwen marye a madanm mwen. Madanm mwen deside nan 99 bagay k ap fèt, 99 pousan sa ki gen rapò a wè a fanmiy lan. Mwen menm kòm gason an tou, gen yon fwa m ap tranche lè l depase. Lè l depase lè mwen menm m ap tranche. Yeah, ou pa bezwen avi l lè l depase. Madanm mwen pa t vle live la fèt. Non! Madanm mwen di non. Madanm mwen di m non, li pa dakò live la fèt. Li di m non. Li pran telefòn, li pran telefòn mwen nan men m, li di m non. Mwen tranche. Mwen tranche. Wender, ban m pran ti tan sa talè. Ban m pran ti tan. Wè, talè, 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 talè. Wender, Wender, talè. Wè lè moun k ap gade m yo, moun k ap. Yeah, Jenny Paske li pa t konnen si, li pa t konnen si ou te ansanm avèk, bon, m pa konn si w te di l sa tou. Ou pa konn si w ka konfime sa pou nou, si w te di l ou te ansanm avèk aktyèl madanm ou nan moman la, avan. Se li gen dwa pa t konnen si w te avèk Fedna epi tou. Non, Jenny pa t konnen, Jenny pa t okouran, Jenny pa t okouran. Wender, ou koz Jenny viktim. Yeah, kòmsi m panse frap sa w ba li la jodi a la, m panse l viktim de men w, de sa w fè l. Pou mwen menm. M konnen menm se yon moun ki klè. Kòm Wender gentan aksepte kòmsi tout. Non, m pa konn si w aksepte si w konprann sa m di an. Tande Oscar. Kòm Wender gentan aksepte tout sa yo te ka di l yo, men li vrèman fè pa flannè vre wi papa. E si yon fanm te avè w menm epi se ou ki, kòm ou gentan aksepte l, m pa ka jije w ankò, ou gentan aksepte w pa flannè nan sans sa, ou konprann? Men li vrèman fè pa flannè. Èske w aksepte tou? Ok, èske w aksepte tou ekip sa detwi fanmi m tou pou dènye ka sa k pase la? Kada, Kada pa Jenny menm. Kèt piste. Kèt piste. Enben, ou konprann, ou konprann. Non, paske m wè misye di yon bagay yè, si w di sa la kounye a ou pral ba l rezon paske l di ou te konn ap ba l enfòmasyon sou Fedna pou l te frape Fedna. Sa rele domaj control man. Sa rele damage control. Depi Fedna konn verite a m tèt frèt. Domaj kolateral. Yeah. Sa rele damage control la, ou konnen. Fòk yo toujou kontwole narrative la. Yeah, yeah, yeah. Sa vle di, yo, m pa viv nan manti men. E yo, m pa nèg ki viv nan manti men. M se yon nèg ki real men. M pa ka viv nan manti frè. Men se yon bagay m vle nou tout konnen de mwen. M pa nèg.